Aprè gouvènman Somali an te mete yon nouvo lwa pou l di konsa ke yon jèn te sipoze gen minimòm, yon jèn fi, minimòm 18 an pou li marye, yon fè ki ta sipoze toutafè nòmal. Plizyè nèg nan Somali pran lari ap revandike, ap di gouvènman an pou yo etire lwa sa, pou yo anile lwa a, paske yo menm se avèk timoun yo santi yo alèz, pou yo ba yo dwa pou yo fè pedofil, pou yo fè sa yo vle avèk timoun. Wi, pa gen moun ki pale de sa, poutan se sa k ap pase nan mond lan la, nan moman m ap pale ansanm avè w la. E gouvènman an vrèman vre, li tande yo, lwa a gentan anile an mwens ke 24 è. Èske n ka konprann sa? An 2025, kote ke gen de peyi, w a di kòmsi moun sa yo se dans le futur ke y ap viv. Ann pran egzanp Lachin, kote gen de pwogresyon k ap fèt. Nou la, nou jwenn an Somali ke kote ke gen anpil ka, 45 pousan timoun yo marye yo avan menm yo gen 14 an, paske wi, ou poko gen 14 an, se yon timoun, se yon ti bebe w ye. E ak tout gouvènman an kòmanse kale je l, kòmanse gen de moun k ap pale, k ap di se pa posib, fòk yo chanje sa, yo fin mete yon lwa, nèg yo pran lari, epi yo mande pou yo anile lwa a. E se pa premye fwa sa fèt, sa fèt nan plizyè lòt peyi. Kote ke apre yo fin mete lwa a, yo pran lari pou yo manifeste. Men kyèl wont! Avèk ki figi pou yon nèg kanpe pou ap di konsa ke wi, bon m pa wè mwen menm ki ka marye, ki ka antre nan relasyon avèk yon fi ki pa gen pi piti ke 18 an. Yon gwo granmoun 76 lane ki te kanpe, k ap fè live, k ap di bagay sa. Poutan, timoun sa yo ka menm gran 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 papa l. Se sa k ap pase nan peyi Somali. Nou menm, nou pa ka fè gran choz, men nou ka mete vwa nou, nou ka ini vwa nou pou n di ke se pa yon bagay ki nòmal. Paske fòk tout moun konn sa. Anpil bagay k ap pase, lefè ke pa gen okenn chanjman, se paske gen anpil moun ki pa konnen. Menm si nou pa ka fè gran choz, men kanmenm nou ka pale de sa.